Senk gwo bagay ki ka bloke delivrans ou nan Jezi Kris. Yon salitasyon trè espesyal avèk ou menm ki tonbe sou videyo sa. Ke Bondye beni w. Ou konnen se yon plezi li ye pou mwen chak fwa mwen pote yon videyo pou ou. E m vrèman kontan pou fason w montre m travay la rive sou ou. Tout glwa pou Jezi Kris. Ok. An pasan pa bliye si w bezwen yon bèl mont pou fè madanm ou kado, pou fè pitit ou kado, pou fè yon zanmi w, yon fanmi w, ou kapab ekri m sou nimewo sa a epi w ap chwazi pa w la. Bondye beni w. M vin pataje avè w 5 gwo bagay ki ka fèmen pòt delivrans ou si w pa veye, ki kapab pèmèt delivrans ou bloke nan wout li pa ka vin jwenn ou. Bib lan di nan Jan chapitre 8 vèsè 32, mwen renmen vèsè sa, w ap konn verite a, verite a ap ba ou libète w. Aprè verite sa w pral konnen an, mwen kwè gen moun ki malad k ap geri, gen moun ki te bloke k ap debloke paske y ap konnen verite a. Premye gwo bagay ki kapab fèmen pòt delivrans Jezi Kris sou lavi w, se pawòl ou. Pawòl nan bouch ou, fò w veye sa anpil. Bib lan di nan Pwovèb chapitre 13 vèsè 2, Rekonpans yon moun chita sou pawòl ki soti nan bouch li. Èske w konnen gen bagay Bondye ta fè nan lavi w deja, men atravè pawòl ki soti nan bouch ou, bloke sa Bondye, sa ki pou ta fèt nan lavi w la? Paske rekonpans ou li chita sou pawòl ou. Ou ka wè gen moun ki konn rete, ki konn malad, epi yo di, lè yo jwenn yon moun, yo di, m santi se mouri m ap mouri, maladi sa e touye l ap touye m. Gade, lè ou di yon pawòl konsa, ou bloke gerizon an. Lè ou pwononse yon pawòl konsa sou lavi w. Gen moun ki di, bon, gade bagay yo pa bon pou mwen ditou. Lè w ap pwononse vye pawòl sou lavi w konsa, ou bloke delivrans ou. Apati moman sa a, veye pawòl k ap sot nan bouch ou. Paske Bib lan di nou nan Pwovèb chapitre 13 vèsè 2, rekonpans yon moun chita sou pawòl ki sot nan bouch li. Oke? E lè w rive nan vèsè 3, li di moun ki veye pawòl ki sot nan bouch li, l ap pwoteje lavi l. M espere w konprann sa pou w pa pale nenpòt fason. Antanke kretyen, ou pa ka pale nenpòt fason. Sèvant de Dye, ou pa dwe pale nenpòt fason sou pitit ou. Pa pale nenpòt fason sou mari w. Sèvitè de Dye, ou pa ka pale konsa sou madanm ou, sou fanmi w. Gen pawòl ou pa pwononse sou lavi fanmi w. Ok, dezyèm gwo bagay ki ka bloke pòt delivrans ou, se lòske ou vle konprann tout bagay anvan w obeyi. Anvan w obeyi Bondye. Antre parantèz, anvan w obeyi Bondye. Tande byen, Bib lan di, Lesenyè pale avèk Noye pou l al konstwi yon bato. Bib lan moutre nou kòman Noye te obeyi Bondye rapid pandan Bondye pale avè l la, san l pa konprann sa k pral pase. Konprann, Bondye sèlman pale avè l epi l obeyi. Abraram, Bondye di Abraram, kite kay manman w, kite kay papa w, pati, mache, malgre Abraram pa konnen kote l prale a, men Abraram pa chèche konnen kote l prale a dabò non. Li pa chèche konprann kote l prale a, men l sèlman tande se vwa Bondye k pale, enben l chwazi obeyi. Depi w vle konprann tout bagay anvan w obeyi, w ap bloke delivrans Bondye sou lavi w. E si m ta pran yon lòt egzanp nan Bib la, egzanp Naaman, ki te malad, ki te bezwen gerizon, lè l al kote pwofèt Elize, lè Elize voye l pou l al plonje nan dlo a pandan 7 fwa, e li move, l vekse, se yon sèvitè l ki pale avè l, ki fè l jwenn gerizon an, paske li pa t konprann nivo sa pwofèt la te di, e sa pwofèt la te di l fè a. Depi w vle konprann tout bagay anvan w obeyi, an verite w ap bloke delivrans Bondye sou lavi w. Alelouya. Twazyèm gwo bagay, amèn, ki kapab bloke delivrans ou nan Bondye, li rele panse w. Bib lan di nou nan Ezayi chapit 55, vèsè 8, Bib lan di, Lesenyè di, Panse m pa panse nou, chemen pa m pa chemen pa w. Kounye a la, gon panse k pase nan tèt ou, ou pa ka kouri ale selon panse a. Gen moun, yo sèlman fè yon panse epi yo di se Bondye k pale avèk yo. Non! Ok, paske fò w veye panse pa w. Ok, paske gen panse k pase nan tèt ou epi w aji selon panse k pase nan tèt ou a. Ou bloke delivrans Bondye ta pral ba ou a. Panse w, anvan w fè panse w konfyans, fò w lapriyè anpil, anpil, anpil. Jodi a la, gen anpil moun k ap di, Bondye pale avè m, Bondye di m di, Bondye di m sa, Bondye di sa. Anpil fwa se lespri w ki pale avè w, se lide pa w. Ok, alò m pa di se tout moun non, men anpil moun k ap di Bondye pale avèk yo, epi aprè yon ti tan, moun sa ap vin doute, l ap di èske se Bondye ki te pale avè l vrèman? Ok, depi w pa veye panse k ap pase nan tèt ou, ou kapab bloke delivrans Bondye sou lavi w. Katriyèm gwo bagay ki ka bloke pòt delivrans Jezi Kris sou lavi w, se konpòtman w. An verite, gen konpòtman w genyen antanke kretyen, gen bagay ou pap janm ka viv nan Bondye. Antanke kretyen, gen fason pou konpòte w. Lè w poukont ou, lè w pami moun. E m ap di w sa, veye w pou w pa sou fòm. M ta renmen pou reyèl. Otè a chante pou l di, Sanble Jezi se dezi m lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Anpil dèfwa lè nou pou kont nou, nou gon konpòtman, lè n pami moun, nou gon lòt konpòtman, men ki pa reyèl. Antanke kretyen, depi w pa veye sou konpòtman w, w ap bloke delivrans Bondye nan lavi w, ok. M ta renmen w travay sou sa, travay sou sa, sèvitè de Dye, sèvant de Dye, pou w kapab viv delivrans w ap tann nan men Bondye a. Senkyèm gwo bagay ki ka bloke delivrans ou nan Bondye, li rele aksyon w. Antanke kretyen, fò w veye sou aksyon w. Veye sou sa w ap fè. Bib lan di nou nan 2 Wa chapitre 5, Gehazi te ansanm avèk pwofèt Elize ki te gen Naaman ki te vin kote l vin chèche gerizon. Ebyen, ou konnen atravè yon aksyon Gehazi fè, sa bloke delivrans sèvitè a. Elize ki te pitit dan lafwa Eli, ebyen w ap wè kòman lòske Eli pral kite latè, li pase yon doub posyon lespri sou Elize. Ebyen, Jerazi, Gerazi ki te ansanm avèk Elize pou l ta swiv menm tras sa a, ebyen misye pa veye sou konpòtman, li pa veye sou aksyon l, dizon, li pa veye sou sa l ap fè, ebyen w ap wè l pèdi eritaj la. E Bib lan di nou, atravè sa Gerazi te fè a, maladi ki te sou Naaman an, ebyen pwofèt la te pwofetize sou li, li te di ke maladi a tonbe sou li. Ebyen w ap wè, se sa k fè jodi a nou p ap pale de yon pwofèt Gerazi. M ta renmen w veye sou aksyon w yo. Aksyon w yo koute chè anpil. Aksyon w yo, yo konte nan reyisit ou, nan echèk ou tou. Ok, yon moun ki pa veye sou aksyon l, w ap mache avèk echèk ou bò kote w, sitou lè w ap fè levanjil. M ta swete videyo sa rive sou ou e travay yo. Gen anpil lòt bagay toujou k ka bloke delivrans ou, men m pataje 5 sa avè w. M swete w pran l, paske Bib lan di w ap konn verite a, e verite a kapab ba w libète w. M espere ke Jezikri beni w. Si pawòl sa, mesaj sa te rive sou ou, pataje l, j'aime ni, kite yon kòmantè e di m ki videyo w ta renmen m fè pou ou pwochèn fwa a la glwa de Dye. Ke Bondye beni w, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Ou kapab li pasaj sa nan 2 Wa chapitre 5.